Sur le plan mistik, sur le plan spirituel, kiyès ou ye? Bon, m se Jean Sam Roxelin. M se yon gran enspektè jeneral 33èm. M se eminan kòmandè k ap dirije chapit Tanpliye. Alò, je suis franc-maçon. M se astrològ tou. M se yon ansyen etidyan medsin a linivèsite Kiskeya. Ok. E anpil moun konnen m sou non Sam se Pam. M se pwopriyetè Vila Jean Sam Roxelin, ki se yon otèl ke m gen nan Kenskòf. E mwen se prezidan fondatè òganizasyon Les Défenseurs d'Haïti. Ok. Èske n ka di ke sa k ap pase la nan peyi a, li mistik, li espirityèl, gen anpil moun ki kwè l? Èske n ka di sa? Les deux. Ok. Li politik, li mistik, e li gen entènasyonal la ladan l. M pral fè de deba la avan n tonbe nan mistik lan, sou Ayiti sa a ki se manman libète. E dayè, Louko, tè peyi Dayiti se la tè la pli ansyèn. Ok. E li pa t janm dekouvri an 1492, li gen dè milye dane ke l te abite. Pa bliye n fè 4 gwo bagay atravè mond lan, kote ke grand pwisans yo te di nou p ap janm fè yon pa. E y ap fè tout sa ki egziste pou Ayiti fè bak. E an 1822, ou sonje, Louko, Ayiti se peyi ki t al ede Lagrès nan endepandans li, batay nan endepandans li. An 1822. E an 1825, sa k pral pase, nou pral gen prensès peyi Lagrès ki pral vin antre remèsye peyi Dayiti. Donk, sa se youn nan rezon k fè n se manman libète. Pa bliye an 1775, nou te gen anviwon 1500 Ayisyen ki te anbake nan bato nan vil Senmak. Pami yo, nou te gen Desalin, ke yo efase non l nan istwa. Nou gen Desalin, nou gen Rigo, Bovè, nou gen Anri Kristòf, ki fè Sitadèl lan, ki te pran bal nan pye, ki t al ede Ameriken batay nan Jòjya, nan vil Savana. Donk, sa se yon dezyèm gwo bagay ki fè ke Ayiti se manman libète. E lè England yo ap retounen vin pran tè a, non sèlman n al ede yo batay ankò. Anglè yo. Wi. Nou al ede yo batay ankò. Louko, nou pral ba yo lajan, n al ede yo goumen ankò. Sa fè 2 fwa n ede Ameriken batay. Lè yo fin pran endepandans yo 4 jiyè 1776, aprè, yo pral anvayi, n al ede yo. E ou pral wè youn nan pi bèl vil Ozetazini, ki se lavil de Chicago, se Ayisyen, se yon Ayisyen ki fonde lavil de Chicago. Wi. Misye te rele Jean Baptiste Point du Sable. E premye timoun ki pral fèt sou tè sa a, se te yon ti Ayisyèn ki te rele Suzanne, pitit Jean Baptiste Point du Sable, ki te nèg Senmak. E menm Ayiti sa a tou, 12 mas 1806, 12 mas 1806, nou pral fè drapo pou peyi Venezyela. E drapo sa a te koud nan vil Jakmèl. Drapo Venezyela? Wi, Venezyela, e nou fè drapo Venezyela. Ok. 12 mas 1806, sou lòd de Jean-Jacques Dessalines. Ok. E avan Dessalines mouri. Donk, nou tèlman fè yon pakèt bagay, Louko, yo di nou p ap fè yon pa. Pa bliye Franklin Delano Roosevelt, ki sa l te di? Li di fòk yo mete Donk, nou t ap mache libere des peuples dans le monde. Wi, wi. Se pa Che Guevara ki fè Amerik Latin nan. Se Desalin, se nou menm. Yo mete Che Guevara. Paske menm 12 mas 1806 sa, se nou menm ki te bay lòd pou al fè drapo pou Kolonbi avèk Ekwatè tou. Ok. Aprè drapo Venezyela fin fèt ann Ayiti. E n te ba yo bato, n te ba yo lajan, e nou te ba yo estrateji lagè. Donk se te yon grann pwisans anfèt. A wi, gen yon Ayisyen m bliye non li, se nèg Plato Santral, se li ki te konseye estratejik, se li ki te bay Castro tout ideyoloji pou vin gen Kiba jodi a la. Depi m sonje non an, m ap di w li. Ok. E w ap wè Ayiti, nou fè yon pakèt bagay. E m raple m te gen yon siklòn ki te kraze Sendomeng, se nou ki t al refè, rekonstwi Sendomeng. E kèlke ane pli ta, sa k pral pase kòm rekonpans, an 1937, tou yo pral masakre antre 20 a 30 mil Ayisyen. Malgre manman manman misye se te yon Ayisyèn ki te rele Èsina Chevalier, moun Jakmèl. Se desandan Ayisyen, l masakre dè milye Ayisyen, Sendomeng. Donk, nou gen yon pwoblèm politik dabò, apa de sa, nou gen yon pwoblèm egregò. Avan m atake pwoblèm egregò, pwoblèm mistik peyi an, Louko, e pa bliye, e pa bliye Louko, depi nan pasaj nou. an 1503, nan bato negriye, yo pa t sèlman debake avèk nou konsa. Te gon rityèl ki te fèt. Donk, gon rityèl e lè w ap kite Lafrik, paske mwen m te an Afrik, m al o Benen e mwen wè, e avan yo fè esklav yo monte bato a, gon rityèl. E lè yo, pandan travèse a tou gon rityèl. Wi, wi. E lè yo rive la sou tè Dayiti a, gon rityèl pèmèt a tout. Wi, paske lè mesye ap travèse, y ap prale vè Loryan. Oryan ki se Ès. E esklav yo te chita loksidan. Sa vle di yo pa t gade kote yo prale a. Se te fas yo a loksidan. Donk te yon bagay ki te byen planifye pou sa. Wi, wi, wi. E pasaj la tèlman te di, pifò medam yo te mouri. Pa t gen anpil fi ki te rive. Wi, se vrè. Pifò medam yo te mouri. Se vrè. E kote n pral debake, se Kwadèbosal, ki ta dwe yon patrimwàn, ki ta dwe Ayiti a. Se la n premye debake. Donk mache Kwabosal la la? Wi, mache Kwadèbosal. Ya. Nou ta dwe gen yon moniman, yon bato negriye ki fèt la. La ta dwe, lè w pral vin Ayiti, lè w ta dwe vini, e la n te premye debake. Men tè sa te deja gen mèt li. E sa k fè m di se pa tanbou sèlman ki ka retire Ayiti kote li a. Se pa tanbou sèlman k kapab retire Ayiti kote li a. W ap fè vi w ap bat tanbou. W ap fè vi w ap bat. Se yon gwo deklarasyon ou fè maten, wi, nan emisyon Maten Deba. Nou bat tanbou anpil. Nou bat tanbou anpil. E de fèt, Ayisyen bat tanbou anpil. Wi. Donk se pa tanbou sèlman ki kapab retire Ayiti kote li a. Non, fòk tanbou a melanje a yon lòt bagay. A kisa? E tè sa te abite dè milye dane. Li te gen egregò, li te gen Tayino endyen yo ki te abite sou tè sa. Se vre. Li te gen pwòp egregò, li te gen enèji mistik peyi an. Se vre. Se avanyè la nou debake, granparan nou an 1503. Avanyè la. Kounye a, mesye sa yo ki sòti de plizyè tribi, yo vin avèk yon lòt egregò. Egregò sa ki vin sou egregò k la, plis nèg ki te la, blan franse yo te gen egregò yo tou sou tè a. Wi, se vre, se vre. Paske drapo franse a, pa bliye, l fè prèske anviwon yon syèk ap flote sou teritwa peyi Dayiti. Se vre. Pa bliye sa. Se vre. Donk nèg yo gen egregò yo. Donk ki travay ki fèt pou te disoud egregò nèg sa yo? Pa janm gen anyen k fèt. Donk anfèt, la jodi a, Ayiti se yon peyi mistikman, espirityèlman ki djak sou djak. Djak sou djak. Paske fòk ta gon bagay ki pou fèt pou disoud egregò nèg yo. Paske ban m di w yon bagay. Donk se sa ki esplike tout pwoblèm sa ke nou gen la. M ap vin sou plizyè bagay. Tout enstabilite ke nou gen la. E sesi depi aprè 1804. Wi. Pa bliye tout peyi k ap devlope loko, yo konstwi peyi sa yo fas a loryan, fas a lès. Lè w pran le Pentagone des États-Unis, fas a lès. Se vre. E tout gwo moniman yo fas a lès. E si w ap gade Ayiti, nèg yo trase l, konstwi l tèt anba pou nou. Paske pa bliye, lè n pran endepandans nou, e 18 novanm nou batay, 19 novanm nan maten, Rochambeau dakò l pèdi gè lan, nou pran endepandans nou 19 novanm, e 29 novanm kounye a nou pral ekri batistè peyi Dayiti, nan Fò Dofen, aktyèl Fò Libète. Ou konprann, 18 novanm 1803 nou fè batay la. Nou, gè la. Nou fè gè la. Yo mete 18 novanm nou pran endepandans nou, non, se 19 novanm. Ok. Paske 19 nan maten Rochambeau dakò l di Desalin. Non, anfèt, pou listwa, Ayiti pran endepandans li le premye janvye, le premye janvye 1804. Non, nou fete endepandans lan. Ah, nou fete endepandans lan. Se t on fèt tafya, premye janvye. Nou pa pran endepandans. Men nou pran endepandans nou ki lè? Nou pran endepandans 19. Donk se lè sa ke Rochambeau rekonèt. Dakò. Li dakò ke li venki. E lè Desalin ap voye l ale, li voye l ale avèk onè lagè. Wi. Tire kanno, li pa tiye jeneral la, li voye misye ale. E 29 novanm kounye a la, 29 novanm kounye a, 10 jou pli ta. On minit, wi, enspektè. Madam, mesye, èske nou konprann? Se pa kounye a nèg isi k ap fè politik avèk hèn e avèk pasori, imajine w. Batay la fèt 18 novanm 1803. Desalin gen batay la. Rochambeau aksepte l pèdi. Epi Desalin voye Rochambeau tounen lakay li Lafrans avèk lèzonè ke l merite. On gwo bagay wi bagay sa. E sa k pral pase? Se yon gwo koze. Apre ke yo fin batay, koupe tèt boule kay, e lentansyon jenosidè li te dè de kote, e di kote dè Fransè e di kote dè Ayisyen. Men malgre tou, batay sa a, osi pwanyant ke l te ka ye, le 19 novanm, nou gen batay la, Desalin gen batay la, Rochambeau rekonèt ke li pèdi batay la, epi Desalin, avèk lèzonè ke l merite, li fè misye retounen an Frans. Sa se yon gwo bagay. Sa ta vle di, si m byen konprann, sa se yon gwo bagay. Si Rochambeau pa t pliye bagaj, li pa t asèpte l pèdi le 19, batay la t ap kontinye toujou. Jiskaske misye mouri. Jiskaske l mouri. Jiskaske l mouri. Se 19 nan maten, l leve men l, li di Desalin, li pèdi. Li pèdi batay la. E sa Desalin pral fè, 10 jou pli ta, 29 novanm, nèg yo pran wout Fòdofen pou yo. aktyèl Fò Libète kounye a la. Se la nèg yo pral ekri Batistè peyi Dayiti, 29 novanm. Ak endepandans lan. Yap. Donk se 29 novanm nou mèt tè a. Yo pa janm fete 20, yo pa janm fè anyen 29 novanm. Nou pa janm fè anyen 29 novanm. Se 29 novanm nou gen Ayiti. Donk nou endepandan 19 novanm. 29 novanm nou mèt tè a. Epi 29 novanm nou gen papye a, nou se mèt tè a menm. Wi, mèt tè a. Tè a, 29 novanm. Premye janvye a se te fèt. Li pa t. Premye janvye se te yon fèt. Premye janvye 1804 se te fèt kòmsi. Fèt de lendepandans. Wi, fèt de lendepandans. Nou t ap kriye viktwa. E vwala. Ebyen, sa k pral pase? Desalin te di l p ap tiye medsen yo, enjenyè yo. Pa bliye gen nan nèg yo tou ki te gen gwo sòlda ki te gen konesans mistik. E nèg sa yo ki pral fè wout, ki pral trase, nèg sa yo deranje peyi a yon kote nan men nou, paske nèg yo trase yon pakèt bagay fas a loksidan. Pa egzanp, lè w pran Desalin, si w al sou Channmas Louko, m toujou di sa, m toujou di poukisa yo pa vire estati a fas a lès? Paske oryan se la enèji sòti. Menm lè yon nèg ka fè yoga, w ap wè lematen, lè solèy la pral parèt. Se anfas solèy la. Se anfas solèy la. W ap wè, jan m sot di talè a, le Pentagone des États-Unis fas a lès. Yon pakèt dokiman e moniman mistik fas a lès. Donk, Desalin, w ap wè yo mete l fas a loksidan. Fas a loksidan. Donk solèy la nan do l. Solèy la nan do l. Sa vle di, oksidan se la lè l pral fè. Lè l kouche. Lè l pral kouche, se la l ale. Donk estati an ta dwe, peyi Dayiti ta dwe rekonstwi dabò. Rekonstwi e mete e Desalin fas a lès. Menm palè nasyonal pa ta dwe fas o sid. Donk li ta dwe fas a lès. Wi, paske se yon moniman, se yon batiman enpòtan li ye. E w ap wè katredal de Pòtoprens, m kwè li te fas ès, wès, nò, ès, wès, nò. Fas a lwès. Yeah. Donk, tout bagay yo te mal konstwi. M kwè se sèl sitadèl Henri Christophe te konstwi an, si w ap byen gade, w ap wè fas a loryan li ye. Si w ale. Fas a lès. Wi, fas a lès. Ès la se oryan. Se oryan, trè byen. Se non mistik li. W ap wè sèl sitadèl ki fas, ki konstwi mistikman nan peyi Dayiti a. Prèske tout bagay yo tèt anba. Donk Ayiti ta dwe rekonstwi. Dezyèmman, fòk ou ta chita nan, retounen nan egregò peyi Dayiti. Donk, egregò tayino yo pa ka inyore yo, paske fòk nou fè yon bagay pou yo. Pa bliye kisa moun yo fè la Dominikani. Yo sèvi a egregò endyen tayino yo. W ap wè Anakawona, w ap wè yo sèvi avè l pou yo pwospere. E gen yon erè ki te fèt nan seremoni an, fòk nèg yo ta fè yon tounen sou li. Seremoni Bwa Kayiman an. E ou pral wè twa bagay enpòtan yo pa janm pale. Istoryen pa, bon, yo ka petèt pa konnen. 1, milat yo pa t prete sèman. Milat yo pa t prete sèman. Oh! Jean Jacques Occelien? Non, yo pa t prete sèman. Milat yo pa t prete sèman? Yo te prezan. Wi, men yo te nan seremoni an. Yo te nan seremoni an. Pa bliye, madanm, mesye, endepandans lan pou nou te fè l. Paske angajman, angajman, tout retonbe a l tonbe sou nwa yo sèlman. Swiv sa byen pou wè. Pa bliye, madanm, mesye, endepandans lan pou nou te fè l, se te l'union des noirs et des mulâtres. Èske nou sonje sa? Donk, seremoni Bwa Kayiman an, se te jisteman les noirs et les mulâtres, ok, ki te nan, ki te fè seremoni Bwa Kayiman. Se sa. Wi. Epi gon pòt, gon pòt ki te ouvri tou, nèg yo pa t fèmen. E se kisa li ye? Ban m pran yon egzanp. Ou wè la, Louko, si w fè yon pwi, ou wè m bezwen fè yon anyen ladan l, li gon antite ki abite ladan l, otomatikman. Donk depi w fè yon tou, fè yon pwi. Yeah. Ou pa bezwen fè anyen. Depi w fouye yon, tande wi, pèp la ak moun k ap tande Maten Deba o. Donk depi w fouye, depi w fouye yon pwi lakay ou. Li tou gon antite ki prezan ladan l. Depi w, sa vle di ke w fouye tè a, ou fouye tè a. Wi, alò, se yon egzanp wi m ba w pou m ka rive sou sa m vle di a. Wi, trè byen, ban m egzanp lan klè. E menm jan, si w pran yon bout vyann santi, ou lage l atè, otomatikman mouch ap vini, ou pa bezwen envite mouch. Se vre. Ou vide siwo atè, otomatikman foumi. Ou pa bezwen. Se vre. Ok. Ebyen sa k pral pase, pa t gen kochon ki te tiye Bwa Kayiman. Se te yon pataj san imen li te ye. Ok. Se te Jean Baptiste Vixamar. Jean Baptiste Vixamar. Donk sa se yon verite la, se yon verite nan sa. Misye te dakò, misye te dakò tou. Donk misye sakrifye tèt li pou peyi a. Yeah, a di lè yo pike misye, gon pòt ki ouvri. Ok. Lè yo pike misye, gon pòt otomatikman ouvri, yon pòt mistik. E ou pral wè sa aprè pataj san sa a, tout nèg pral andyable. San sa a, sa yo fè avèk san Vixamar la? Non, te gon pataj san ki te fèt. Tout nèg bwè san an? Tout nèg bwè san, e sa k fè tout nèg andyable. Swiv, lè w ap gad fim demon byen pou w wè. Si l manje manje, l pa gen fòs. Kou l bwè san, w ap wè l vin pi pwisan. Li vin pi pwisan. Sa di lè san tonbe nan sistèm ou, 12 pè de nè kranyèn yo, w ap wè l fè yon lòt travay nan ou. Ok. Donk lè pataj san fin fèt, w ap wè tout nèg andyable, tout nèg vle mache pran blan. Donk, de la nuit du 14 au 15 août 1791. 14, 15 août, 16 août, yo kòmanse avèk anpwazònman dè rivyè. Ebyen, donk, se te yon imen ke nou te pike, Jean Baptiste Vixamar. Epi, tout nèg ki te nan seremoni an bwè san moun sa a. Vwala. Trè byen. E se sa k pral de, e sa k pral. Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la wi. E se sa Louko k pral vini avèk sa yo rele, e sa k, e 14, 15 out la k pral ba ou 22 out 1791 ki se revòlt jeneral dè esklav. La révolte générale. Mentnan, fon ti tann, poukisa w di ke milat yo pa t patisipe? Non, yo te la wi. Yo te la. Sèman, yo pa t nan, yo pa t prete sèman. Esplike nou sa, m pa konprann li. Sèman e tout nèg ki t ap di l ansanm. Ok. Yo pa t, yo pa t prete sèman. Donk yo pa t bwè san e Vixamar lan? Yo pa t, non pa san an non, yo pa t prete sèman. Yo pa t prete sèman. M pa konprann pati sa. Prete sèman oubyen w leve men w. Wi, prete sèman. Oubyen w leve men w. Gon sèman ki te prete. Gon sèman ki te prete. Wi. Gon angajman ki te pran. Gon angajman. Lòt erè nèg yo fè. Donk sa vle di si yo te di tout moun leve men, yo pa leve men. Yo pa leve men. Vwala, vwala. Ou konprann? Yo gon bagay yo pa t fè. Trè byen. E sa k fè w ap wè retonbe mistik yo, e nwa plis frape. Donk se sa fè ke, retonbe misye pa frape milat yo. Se vre. Menm lè milat la pa gen kòb, li pa gen kòb wi, w ap wè l tou gon branch kreson nan manje l. Kòmsi w ap wè l vle toujou pi byen. Donk sa k pou peye a, se w ap wè se blak yo, se nèg nwè a k ap peye, paske se nou ki te pran angajman an. Wè, wè. Donk milat la pa t pran angajman an. Milat la pa t pran angajman. E sa fè w wè ke lè peyi a ap reklame, petèt lè peyi a bezwen ke, lè pa egzanp, lè nou rive nan faz kote ke pou nou rann a peyi a sa ke n te di nou t ap fè a, nou pa fè l. Donk konsekans lan tonbe plis, m ka di li tonbe sèlman sou ti nèg nwè. Vwala, vwala. Ò, milat yo toujou rete yo menm ekilibre. Vwala. E moun ki te dwe prezide Se yon gwo deklarasyon w fè maten nan Maten Deba wi. Wè sa e gwo sa, gwo sa ba wi. Gon lòt bagay Louko. Gwo bagay w di maten la wi. Gon lòt erè. Gwo deklarasyon wi. Gon lòt erè nèg yo fè. Moun k ap ki te k ap prezide seremoni ki ta pral libere peyi an, li te dwe fèt sou tè a. Ok. Paske Boukman, misye pa fèt. Li pa fèt an Ayiti. Donk misye pa ayisyen. M kwaze fanmi misye. Okontrè, m gen yon mizik pou m fè a fanmi yo. M kwaze a fanmi misye Brooklyn, New York. Brooklyn, New York, ok. Yo di wi, misye se Jamayik. Jamayiken li ye tout bon. Ok. Jamayik. Donk anfèt, lefèt pale kèlke Boukman pa t fèt an Ayiti, vin gon mank a ganye la. Non. Mèt tè a, menm jan Louko, Si n ap fè yon bagay pou maten deba, se ou menm, se DP, se maten. Nou pa ka pran yon envite oubyen yon moun vin fè yon bagay ofisyèl pou. Maten deba. Non, ou pa kapab. Se nou menm ki ògàn espirityèl, politik e òganizasyon. Donk, lefè ke w ap fè bagay la pou tè an, li t ap pi bon ke se pitit ki te fèt sou tè a ki te dwe prezide seremoni an. Donk nou chaje pwoblèm la, Ya, misye pa t, ya, sa vle di misye pa t fèt sou tè a. Mentnan, 22 out 1791, sa k pase? 22 out se la révolte des esclaves en mission en Haïti. Révolte générale des esclaves. Pa bliye lè nèg yo sove. Gen nèg ki t ap sòti Jeremi, nèg la di kèt, li p ap ka tounen kay mèt la. Gen nèg ki tou deyò nèt pou 14 out lan. Gen nèg ki di, si yo retounen, yo pral koupe pye yo, tiye yo, nèg yo tou rete deyò. Gen nèg ki tou lage nan mawon. E se aprè seremoni sa, tout nèg andyable ki pral ba ou 22 out la, ki se révolte générale des esclaves. Révolte générale des esclaves, se lè sa, nèg yo pral boule kay blan yo. Apati de 16, yo te kòmanse fè anpwazònman dè rivyè. Nèg yo benyen nan rivyè la, yo pa gen anyen. Blan yo benyen, yo dekale, yo bwè dlo, yo pa gen anyen. Blan yo bwè fyèl yo pete. Donk, se te yon bagay ekstraòdinè. E se sa k kenbe rezistans sa a jiskaske w vin tonbe nan 18 novanm. E katriyèm erè ankò nèg yo fè, pito se yon etranje ki te tiye Desalin. Hola Louko. Donk, anfèt, se nou k manje Desalin ankò. Nou prèske fè, nou prèske fè 14 an n ap goumen a Fransè yo. Anpwazonnen yo. Anviwon 11 an, m kwè. Wi, ok, 11 an, 11 an, wè. Pratikman 11 an. Wè, 91 a 2003, a 1803, donk sa fè pratikman 12 an, wè. Wi, apeprè. 11 an, kèlke mwa. Ap goumen. Donk, aprè seremoni Bwa Kayiman, nou pratikman fè 12 an, 12 an, 11 an, 12 an. Kenbe latay. Kenbe latay. Donk, lòt erè nèg yo fè ankò, se nou k manje Desalin. Wè. Pito misye te mouri nan lagè. E lè Desalin mouri, sa yo pral fè, yo pral wè tèt Desalin fè yon pakèt tan anba a. M pa konn si w konnen, anba lotèl legliz katolik. Ok. Paske nèg yo te bezwen tèt yon nèg ki kapab pou kenbe egregò pa yo a ki konekte avèk Vatikan. Tèt Desalin fè yon pakèt tan anba lotèl legliz ki te kraze nan tranblemanntè lan. Katedral la? Katedral la, tèt Desalin. Ah bon? Ah wi, tèt Desalin. Istwa Pon Wouj la, se yon bon istwa oubyen kisa? Gen 2 istwa ke mwen resevwa de lanmò Desalin. Ok. Desalin pa mouri Pon Wouj. Pon Wouj, trè byen. Yo di m se te yon fèt yo te envite misye kay Petyon. E sa k fè y ap di w Petyon se youn nan moun ki koz lanmò misye. Donk se yon pwazon e Non prèt la, m bliye non l, se yon prèt ki konpoze Pwazon an. Ok. E m ap ba ou non prèt lan, e m ap ba ou l avan m ale, m ap sonje l. Trè byen. Se pwazon an misye pran nan kay afè sosyal. Ou konn afè sosyal? Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Afè sosyal, li la Pétion. Wi, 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 du centre, wi, du centre, yeah. Se la Pétion te abite. Se lè misye ap, e te gon dam ki rele madam Pajot, m kwè. Trè byen. L ap fè jeneral la, misye tèlman moun te pè l, lè misye kanpe yon kote, dam nan pa ka pale a jeneral la, paske l pè Desalin. L ap fè Desalin sin pou l pa al pran, pran pwazon an. Ou konprann? Afen fi a frape pye l, Desalin pran pwazon an kanmenm. E sou wout kounye a la, Desalin tonbe, trepase, epi tou, gen kò misye ki tonbe Pon Wouj, gen kò ki tonbe sou Gran Ri an. Tèt la yo gentan pran l, paske yo te bezwen tèt lan. E yo te pase lòd. Donk fenomèn koupe tèt nèg isi a, tèt nèg la nan peyi a la, e depi lè Desalin fin mouri a. Tèt la gen gwo. Donk nèg yo koupe tèt Desalin. Wi, tèt la gon pakèt gwo bagay mistik ladan l. Ok. Pa gen nèg avèk tèt la l ka reba l vi. Ou konprann? Nèg la, Ah bon? Ok. Wi, wi. Tèt la gon pakèt bagay ladan l. Si w ap gade le choc des titans, avèk tèt la, lè, ou wè sa m di w la? Wi, avèk tèt la, wè. Wi, tèt la gon pakèt. Mentnan, tèt Desalin fè yon pakèt tan, donk, nan katedral la, anba nan katedral la. Yon pakèt tan. Anba lotèl, e li fè yon pakèt tan. Se aprè ou pral wè, Hôtel de la Patrie, yo pral mete Desalin Pétion jiskaprè. Yo pral pran zosman yo, vin fè yon sèl Hôtel de la Patrie. Trè byen. E lè Jean Claude vin prezidan, li pral deplase bagay sa yo, li mete nan MUPANA. Nan MUPANA, trè byen. Nan MUPANA. Donk gon pakèt, yon pakèt bagay ki. Trè byen. Ok, jodi an la a, kòman n ka sot, alezi, alezi, Pè Martin. Men ou di ke ekip nèg ki te fè endepandans avèk Desalin yo, yo fè yon gwo erè, paske lè ekip Pétion an, lè yo fin asasine Desalin, nèg yo manje kò a. Desalin, non, non, non. M di pito se nan lagè misye mouri. Se nou k manje Desalin ankò. Pito l te mouri nan lagè. Se nou k tiye l. Lè m di manje a, e pa manje l. Konprann? Se nou menm ankò Ayisyen k tiye l. Se pa nan gè blan franse tiye li. Mentnan, mistikman, sa sa vle di? Père de la nation nou tiye l. Kamik lan, li gon bagay kama ekstraòdinè k ap tounen sou.